Salut tout moun! Kòm dabitid, mwen toujou vin pataje de sijè enteresan avèk nou. Donk, se bagay, se kesyon òdinè ke nou toujou ap poze. M toujou chwazi youn ladan yo chak semèn pou m pataje avèk nou. Ok, jodi a, sijè nou pou jodi a, li di sa k pase lè yon moun mouri. Aprè nou mouri, sa k pase, kòman sa ye? Gen anpil moun ki di konsa, ok, lè yon moun mouri, si moun nan se te yon bon moun, li te konn fè sa ki byen, li prale nan syèl, li monte nan syèl otomatikman. Men gen lòt moun ki di tou, si moun sa se te yon mechan li te ye, li te konn pratike lemal, moun sa a, li al boule nan lanfè. Ok? Sa se opinyon nou menm lèzòm. Kisa Labib li di sou sa? Ok? Paske nou menm nou gen opinyon pa nou sou sijè a, men Bondye li pa kite nou konsa san l pa reponn nou an. Li konnen n ap poze kesyon sa yo. Si w gen Bib ansanm avèk ou, chèche li nan Ecclésiaste chapitre 9, vèsè 5 e vèsè 10. Mwen, m gen Traduction du monde nouveau avè m. Ou ka itilize nenpòt lòt tradiksyon. Ecclésiaste 9, vèsè 5 e vèsè 10. Vèsè 5 lan di, En effet, les vivants savent qu'ils mourront, mais les morts, eux, ne savent rien, et ils n'ont plus de salaire, car leur souvenir est bel et bien oublié. Verset 10. Tout ce que ta main trouve à faire, fais-le avec ta force, car il n'y a ni œuvre, ni plan, ni connaissance, ni sagesse dans le Sheol, le lieu où tu vas. Donk nou wè, Bib la di nan Ecclésiaste 9, vèsè 5 e vèsè 10, li di nou menm ki vivan an, nou konnen nou gen pou nou mouri, ok? Men moun ki mouri an, li pa konn anyen. Li bliye tout bagay. Kò a pa gen vi ladan l, li bliye tout bagay. Ok? Se sa fè nan vèsè 10 lan li di, tout sa w jwenn pou w fè, fè l kounya. Tout sa w gen pou w fè, fè l kounya. Paske lè w mouri ou p ap ka fè anyen ankò. Paske w ap bliye tout bagay. Li di pa gen èv, pa gen konesans, pa gen anyen. Nan le Sheol, oubyen nan tonb kote w prale a, ou p ap ka fè anyen ankò paske panse w mouri. Donk, lè l di tout sa w gen pou w fè, fè l kounye a, se tankou, jounen jodi a, nou kapab, tout moun ka konprann kounye a la, si lontan n te konn ap di nou pa t kwè, jodi a la, nou wè n ap viv dans les derniers jours. Donk, nou ka tou pwofite moman sa la, pou nou fè Bondye plezi, pou nou fè volonte l. Paske se kounye a nou ka fè l. Lè nou mouri nou p ap ka fè l ankò. Okazyon an se kounye a l ye, se kounye a pou nou sezi okazyon an pou nou kapab fè Bondye plezi e pou l ka kenbe nou nan memwa l. Donk, lè, e gen yon lòt vèsè ankò ki pale de lè nou mouri, wi. Li di lè nou mouri ankò. Men sa l di nan Sòm 146, vèsè 3 e 4. Li di, Ne placez pas votre confiance dans les nobles, ni dans le fils de l'homme tiré du sol, à qui n'appartient pas le salut. Verset 4, Son esprit sort et il retourne à son sol. En ce jour-là, périssent ses pensées. Ok? Li di nou konsa, le jou menm lòm li mouri, panse l mouri tou. En ce jour-là, périssent ses pensées. Ok? Donk, opòtinite nou gen pou nou sezi okazyon pou nou fè volonte Bondye, se jodi a. Se depi kounye a pandan nou gen lavi, pandan nou an vi a. Paske, si n ap di n ap gen tan, nou pa konn kilè n ap mouri, nou pa konn kilè lanmò ap frape pòt nou. Ok? Gen anpil moun ki mouri la, nan covid 19 lan, moun sa yo pa t konnen si yo te gen pou yo te mouri, yo pa t gen pwojè lanmò sou tèt yo. Ou ka imajine kantite moun ki mouri, yo te gen bèl pwojè menm jan avèk nou. Yo te panse a fiti, men sa k pase? Yo pase nan maladi a la, san yo pa t konnen, yo pa t atann yo ak sa. Donk nou menm, prepare nou depi kounye a la pou nou kapab nan memwa Bondye. Lè nou mouri, nou pa konn anyen, men l ap gade nou nan memwa l. Lè rezireksyon, nou kab resisite. Donk, Se te yon plezi pou mwen pou m te pataje ti videyo sa avèk nou. Mwen ankouraje nou tout, fè tout sa k posib nou pou nou fè volonte Jewova. Paske se pou sa l te voye Pitit li an, Jezi, vin mouri pou nou. Ok? Jezi bay lavi l pou nou kapab gen lavi. Ok? Donk, Jewova voye sèl grenn Pitit li an vin mouri pou nou, pou nou benefisye lavi etènèl. Fòk nou pran sa a kè. Ok? Fòk nou pran sa a kè. Nou menm ki imen, nou pa t ap janm fè l. Ok? Pou nou ta, menm si nou ta gen 10 pitit, pou nou ta aksepte youn mouri ladan l. Se te yon gwo sakrifis e de la part de Jewova e de Pitit li an, Jezi. Jezi te aksepte fè sakrifis lan pou nou. Donk, fòk nou pran sa a kè pou nou deside depi jodi a la, pou nou di, ok, m bezwen etid de la Bib. Fòk ou etidye Labib pou w ka gen konesans ki mennen a lavi etènèl. Donk, mwen ankouraje nou tout fè sa, n ap tire anpil pwofi ladan l. Ok, a la pwochèn pou yon lòt bèl ti videyo ankò.